premye pèp nwa lib nan istwa e pap gen lòt. Mwen se Ayisyen, mwen fyè gen koulè po m pou Antenò Fimen. Si w santi tè a ap tranble, konn se mwen k ap vini. Paske lè m ateri san tranbleman, men sa la m ap vini. M tande gen metrès, o wi gen queen, epi ay li ye vre. M tande gen manman, gen msye ki rann. Kòmantè tout moun vle kòmanse se avèk yon bagay ki negatif. Kòman sa afekte w moralman? Bagay serye. Se pa kòmsi jis. Bagay serye? Yeah, non. Pa mete yon vizaj kote ke tout bagay va byen. Mwen di nou konnen son wil mwen ye. Yeah, pale l byen. Jan bagay la ye m ap mete l nan bagay. Monchè, e m ka di w ke m aprann pou kòmantè yo pa afekte m twòp. Paske mwen rive nan yon stad kote ke m konn tèt mwen. Ann di kote ke mwen fyè de tèt mwen, e se pa kounya non, depi, ann di depi anvan menm m te fè paj Facebook la, paske fò m klè avèk tout moun aswè a. Sa w wè ki nan lari a, fanm alagita dis, fanm alagita mal gason, fanm alagita nan fanm, fanm alagita ki sesi, m pa konn lè m te pran manman yo, m pa konn si m te pran kouzin yo, m pa konnen, fanm ala, nan, fò m mete nan bagay ou, fanm alagita ki sesi. Mentenan, ann klè sou sa mesye. Se pa yon bagay ki kòmanse sou Facebook, men se yon bagay ki kòmanse depi m fèt menn. M se yon jèn fi ki fèt Landini nan yon bagay ki ekstraòdinè. Kote ke doktè a, m fin sot nan vant manman m, sa se dikton manman m, m fin soti nan vant manman m epi doktè a di, Madame, vous avez un bébé garçon. Ou konnen fransè Ayiti, bagay fransè Ayiti, tilititi. Manman m di, enben oke, paske se yon gason li menm tou l t ap tann. E se yon sijè ki ase sansib e ki mande yon ti tan tou pou nou fè yon ti kras peze sou li tou, Landini. Epi lè yo tounen avè m Landini, yo fin benyen m, se yon bebe fi yo pote bay kòmè a. Enben, kòmè a di, e Bondye ki bay pitit, sa yo ban m mwen pran. E dè la, dè lò, ann di ke li gen yon fi nan men l ki, ann di sanble oubyen ki vrèman maskilen ke nòmal. Paske tout fanm toujou feminen, gade kòman w trè feminen, gade m. Ce qui veut dire que, ann di depi la, enben kritik yo te toujou menm bagay. Madanm veye pitit ou a paske se sa l ye. Madanm dis, madanm, sa vle di ke m leve m jwenn mwen nan setting sa. Men manman m fè yon bagay ki bon pou mwen paske manman m pa t janm diskrimine m. E manman m tou te toujou kòmsi sa m vle fè a e li l kite m fè. Rad mwen vle mete a se li l kite m mete. Jeans mwen vle mete a dayè e kounye a m ka gen yon ti feminen tou piti lakay mwen w ap wè m ap mete yon ti bagay kole sou mwen. Lontan se te tòg bagay pantalon m rive jis la m bouk sentiwon an wi. Sentiwon an rive la sou jenou m konsa. Mentnan se yon bagay ekstraòdinè m ap jwe boul m ap bagay sa vle di bagay bagay kòmsi m ta kapab di w anraje. Se yon setting konsa m leve ladan l. Mentnan lè moun sou Facebook ap sal kò yo Landini. Oh, se konsa w di bagay la. Non, lè y ap sal kò yo, mwen kite yo sal kò yo. Paske yo pa konn pakou m. Yo pa konn kote m soti. Men èske sa pa janm fè w kriye menm yon fwa? Non, yo pa pral fè m kriye ankò. Li ka fè m kriye. Ankò. Non, li ka fè m kriye lè m potko konprann mwen. Paske Landini, lè m ap leve tou Dini. Paske, ban m di w, tout moun ki la pase nan peryòd la. E petèt yo gen dwa pa menm rann kont. Ou pase nan yon peryòd ki rele idantifikasyon seksyèl oubyen idantite seksyèl. E ou pase nan yon peryòd ki se oryantasyon seksyèl. Tout moun nèt gon jan w idantifye w. Bon gen moun nan ki di w gen fi an w ap mache sou li di w li menm Bondye tande l li pa fanm se yon gason li ye. Pandansetan ou menm ou wè se yon fanm li ye. Mentnan tout moun pase de la. Mentnan peryòd pa m sa yo te di pou mwen menm. M confuse tou m ap di kèt sa k ap pase la. Kòmsi menm mwen menm tou m ap eseye konprann tèt mwen. M pa konn si w wè sa m vle di w lan wi. Donk peryòd sa yo te trè difisil. Lè kounye a la manman m ankò fè yon bèl kou. E wi je l'aime. M renmen madanm nan man. E sa k fè kòmsi m prèt pou m kite tout bagay. Dè ke manman m pa ladann m ap kite w man. M ap jis annik kite l. Whatever sa m ap fè a depi manman m pa ban m approval li. Yo, m lage cha. Paske dam sa a se yon dam ekstraòdinè e se li k ba w fanm ala gita sa w gen la. Manman m toujou fè yon travay psikolojik espirityèl pou mwen menm, paske l toujou priye. M konn leve 2 zè di maten m jwenn manman m bò kabann ap priye pou Bondye ede m mwen menm lè m pral vin genyen pou m fè de seri de chwa nan lavi m. Manman m toujou raple m, ou mèt wè w ap voye la mesye w la, ou pa gason non, fanm ou ye. Ou tande sa m di w lan? Epi, kòmsi, sa toujou katch nan lespri m. M mèt ap fè nenpòt bagay la, l kite m fè l. Li kite m moute pye kokoye a. Men lè m desann, li di m, Hum! Mesye, ou moute pye kokoye a tankou yon gason, men pa bliye non, fanm ou ye wi. Donk, li depoze sa nan lespri m, nan kràn mwen, ki vin fè ke lè mwen menm m ap idantifye m, m menm jan avèk tout fanm. Men, m aksepte diferans mwen, m aksepte ke m s on fi tou ki on jan dwòl, e m aksepte ke m s on fi ki, ann di, k ap toujou atire de vibe negatif. E se yonn nan bagay m te di mennaj mwen. M di w si w pa prè pou yo rele w chichi mann, pa vin sou mwen non. Pase yo pral ba w non kanmenm. Mentnan se yon bagay ke m genyen pou m fè avèk pitit mwen tou. Pase lè m fè 10 pitit mwen yo, fò m ka di timoun mwen yo, monchè, manman nou s on jan, manman nou s on jan bagay yo, ou konprann li s on blòdè wi. Men nou menm nou pwouve l pa blòdè wi la. Pase blòdè pa konn fè pitit. Alèz! Ou konprann sa m vle di w? Donk se konsa. So pandan m ap gade w la, fò m di w byen, e ti vès ki sou ou an. Li prèske pete. Non, m gen youn m pa wè lontan. So, menm jan, menm koulè, menm fòm, menm stil. Kounye a sa vin fè m ap panse èske se pa pa m nan sa. Baz, m pa ba w manti, li ka pa w la. Paske m sispèk. Paske m ap gade l te gon ti bagay, yon kote m wè l, menm bagay la. Menm bagay. Li ka pa w la wi baz. Byeneme li ka pa w la wi, sèvant sa yo konn fè rad soti lakay moun epi rantre nan klozèt yo. Tout sa se je vivre. Wi. Ok, nou vle antre nan kèlke lòt kesyon ke piblik la gentan poze w. Men avan tou, gon bagay ke tout moun toujou ap pale. E fò m di w byen, paske mwen, zòrèy mwen tout. Oh yeah, m ap koute. Ou son sèvant de Letènèl ki renmen zen tou. Se pa zen an, non, ou konnen pawòl yo vin jwe. Ou renmen news. News. Alèz. News, that's it. Alèz. M pa wè, Tcholo ale. Tcholo la? El Cholito. L ale? My, Tcholo pa ka ale monchè. Pou Tcholo ale, nan kisa m pran la, hein? Men fò m di w, gen pawòl ki di. M renmen a Tcholo. Ban m di w sa ou pral di tou. Alèz. Yo di si m poze w kesyon sa, w ap reponn wi. Nan sans w ap reponn wi an, w ap fè l an blag kote tout moun pral kwè ke w ap bay blag. M pa janm jwe a lanmou baz. Men èske, pale m de relasyon sa, amitye sa. Monchè Landini, nou gon pwojè la pou nou fè yon mizik ansanm. E m ta renmen moun yo jis tann mizik lan pou yo konprann relationship oubyen whatever sa k genyen ant mwen menm avèk Tcholo a. Se mizik lan, m panse ke nou panse sou li epi m di, monchè baz ann fè yon mizik non. Pase m pa konprann anyen, ann jis lage yon mizik e tèm ke nou vle debat se tèm ki antre nou an. Mentnan, e si kòm m konnen tèt kè moun yo gen dwa cho, etc. Mwen fò m di w sa, m gon karyè nan gen zanmi gason. Mwen menm tout zanmi m e blòdè m yo ye. E tout zanmi m, kòmsi se toujou. Nou gen sa k dèyè kamera tou. Ah, ale sa fè pa m. Ale li menm. Lè m wè l gon fiyanse pitit. Enhen, ou fache. Pa fè sa monchè. Se mwen menm wi, m di fi an vin koze avè m pou ale. Fi an depoze CV l, m di cheri ou gen bagay nan men w, ale ou mèt ale. Se konsa l fonksyone. Sa vle di ou aksepte. Men pou Tcholo, èske se menm ka? Pou Tcholo, e fò n di w ke nou gen El Cholito. Ou poko vrèman fin konfime si w ap kite Tcholo ale. El Cholito, non, El Cholito, m pa ka bay El Cholito konsa. M poko wè fi a. So kòman yon moun ap fè jwenn Tcholo? Ou Jezi, m poko wè l. M poko wè l. Paske se on moun ki tèlman gon bon kè, Landini. Se on moun ki tèlman ekstraòdinè nan fason pa l, m pa ka lage l konsa. Dènye kesyon nan dosye Tcholo a. Tcholo jodi an ki poste sou paj li, li fè foto bank account li, paske tout, pandan tout semèn nan li t ap poste de bagay ki yon ti jan ka montre w fristrasyon lakay li. E maten an, si m pa twonpe m, li poste bank account li ki negatif 258 dola. Epi li te tou vle fè yon mesaj pase, paske le pli souvan nou toujou vle moutre yon bagay, bèl bagay, nou ap byen pase, tout bagay anfòm pou nou, souri sou vizaj nou. Epi se bank, si bank account nou te ka pale, li t ap di nan ki struggle ke nou ye. Kisa w panse de mouvman sa? Èske w panse se yon bon bagay ke l fè oubyen pa? Yeah. Alò, sa w pa konprann se ke ou menm ou wè fristrasyon ladan l, li menm li wè kòmsi pozitivite nan sa l fè a. E mwen menm m pa gen dout sou sa, li pa fè l pou fristrasyon. Sa m konn sa. Li pa fè l kòmsi pou l di, oh, gad kòman lavi an. Non, li fè l e si w ap li mesaj la, w ap wè sa. Li fè l pou, kòmsi le fè ke, ou konn Cholito, se yon nèg ki pwenti, ki toujou sou, nan sout, tout kote m pase a Cholo, dayè m mache avè l anpil, se li k batè m, se li k, tout kote m ye, Cholo se yon valiz li ye, bon m pa renmen pote pès, bon mwen m ka di Cholo se pès mwen. Pase depi m annik parèt, se Cholo m pran epi m al avè l, kèlkeswa kote an, w ap jwenn mwen menm avèk Cholo la kanmenm. Mentenan, li pa fè l pou kòmsi pou nan sans kòmsi wo yon fristrasyon. Li fè l an sans de motivasyon e fò n di w ke sa l vle eksprime se ke se pa wè, se pa wè Cholo nan vès, wè Tcholo k ap dis oubyen wè Tcholo k ap workout pou di li menm li gen life li together. Dèfwa, bagay yo konn dwòl pou li, bagay yo konn trè, ou konprann? Mwen menm m gen dwa pa t ap ale nan extent pou m ta moutre bank account mwen. Li menm m santi ke li gen de boul, e de boul yo trè ekstraòdinè, sa vle di li gen. Si w t ap moutre bank account pa w la, kisa w panse ke moun yo t ap wè ladan l? Bon, e pa lè m di boul la tout moun ri. Li pa yon boul vre? Ki boul w ap pale? Ah. Ann ba l vag monchè Landini. M ba w vag. Ou pa m pa fè timoun jezi ou menm. Ok, basketball. Men menm konn Landini, Landini pa janm konn anyen. Hum. Wi. M pa konn kisa w ap pale a non la gita. Gad figi Landini mezanmi, ou pa chanje non menm. Eseye wi. Yeah, maintenant, maintenant, e si yon moun gade bank account mwen w ap wè gen bagay, gen anpil aktivite sou li. Gen 22 dola. E non Landini gen bagay. Gen bagay? Paske ou konn sa k fè gen bagay? Lè pou m ta nan negatif lan paran m pran l pou mwen deja. Oh, that's it. Moun lakay mwen pran l pou mwen deja. Maintenant, m pa ka di m rich, paske mwen m son moun frekan tou, kote w ye la, m toujou di sa. M son sèvant ki trè, m pa pral di radi, men m on ti jan trè genyen. M pa nan zuzu, m pa zuzu. Bon wè m pa zuzu. Pa fè m sa Landini, w ap achte figi m. M pa zuzu papa. Zuzu, eh eh. M trè, m trè kòmsi, m trè, gade, m trè serye quand il s'agit de bagay afè lajan. Maintenant, moun lakay mwen, m pa ka di ke yo rich ke sa, men se de moun ki sot trè ba, andeyò Okap, ki antre Pòtoprens, ki travay, e ki rive nan dimansyon pou gon timoun depi 7 an, ki se etidyan entènasyonal Ozetazini Damerik. Yes. Sa vle di, fò w ka wè moun nan omwen l gon stabilite ekonomik ki plizoumwen. Mentnan, avèk bakòp paran m, m pa ka di w ke vrèman m nan mwens. Men, Landini, dèfwa, the struggle is real, Landini. The struggle is real. Dèfwa, m konn lekòl lan, m ap di, ban m wè, m wè, m wè, m wè gaz machin nan fè sa sou i a, epi m fon, m fon sa. Pou m wè se l sou i an vre. Kòmsi m ap tcheke pou m wè se pa gon ti bagay anplis. Sa vle di ke nou konn dèfwa, telefòn nan konn fon ti koupe la, kòmsi l fon 2 jou, sitou konnen avèk WhatsApp. Sa vle di tout moun se prèske WhatsApp yo itilize. Donk sa vle di ke nou konn yon ti jan gen yon ti, yon ti gwoup. Mwen menm depi m rele m di manman 1000. Mèsi pitit fi m, m rele 2000, 2000. Men mwen m pa deside fè l. Ou pa konprann sa m vle di w? M prefere dèfwa mwen viv piti, mwen viv bagay, ou ka wè sa, m pa yon moun ki viv grandyoz, m pa yon moun bagay. Men se pa paske m pa ta vle non, men se paske m respekte tèt mwen ase pou m konnen lajan paran m travay pou yo fè se pou yo, lè pou fin ban m lekòl la ou pa dwe m anyen ankò. Sa vle di, lòt lajan m bezwen se mwen k pou ta va omwen plizoumwen travay, eksetera. Ok. So nou ap pran kèlke kesyon ki soti nan piblik lan. Premye kesyon an di si ou ta vle fè yon featuring avèk yon atis nan domèn evanjelik Tout atis. Kiyès ou ta renmen fè sa? Tout nèt, depi ou vini, pa vini ou ki pou sove w. Men fò pale Si w te gwo atis, ti atis, yo gentan konnen w, yo pa gentan konnen w. Tout atis. Mwen menm kèlkeswa atis lan, Landini parèt baton. E ki se frè Gab vini baton, lòt vini baton, moun yo pa konnen ditou baton. Depi se sa w ap fè a. E menm si li se yon atis ki pa anndan levanjil, W ap fè l avè l tou. Dè ke se yon mesaj kounye a la ki pral fè yon enpak, e sesi enpak pou lajenès, pale de peyi m oubyen di yon bagay m panse ki ase pozitif, m ap fè l. Kèlkeswa atis, menm Tony Mix. M pa gen, m pa gen estanda mwen menm. Ok. So pou ane 2020 an, ki pwojè ou genyen? Kòman? Ki pwojè ou genyen pou ane 2020 an? Bon, 2020 an, m swete ke li yon ti jan mye ke 2019. Pa bliye m di w m al nan yon bagay, m oblije pran men mennaj mwen pou m al mennen l ba paran pou nou kite. Sa vle di m ta ka di w 2019 la pa t ane m menm! Yeah, yeah, yeah. Pa t ane m menm. Mentnan pwojè m genyen se Ann di fini, m ap gradye, mezanmi, bat yon ti bravo non pou sèvant lan ki gradye. M ap gradye. Alò, alò, fò m di w, poko bat bravo non, pase m gon dekourajman k pran m Landini baz. M pa konn si sa te rive w, kòmsi nan fen, nan fen, kòmsi lè w pral jwenn delivrans lan, ou gon dekourajman. Landini, lekòl ap ouvè lendi, m pa konn si lekòl ap ouvè. Sa vle di ke kenbe m dan lapriyè, m panse ke sa se yonn nan gwo pwojè ke m genyen an desanm. M sipoze nan tòj pou m ap mache pou moun tout moun. Epi mete chimiste de carrière devan non m. Ok? Mete chimiste devan non m. Alèz. Epi mizik. M gen anpil mizik pou m sòti. M gen mizik mwen menm avèk Tcholo an. Mwen gen mizik avèk Ton Grèg. Mwen genyen videyo Gran Stevenson Sainvil ke nou pral sòti avè w. Mwen sanble ke m ap pwofite okazyon di moun yo tande. Nou genyen albòm mwen tou. Se sa m ta pral poze w, koz gen yon moun ki di kilè albòm ou an. Albòm nan se 2020, si Bondye vle. Mentnan, e se tout plan sa yo ke n gen. Epi nou gen anpil konsè tou. out of state, nou gen Indiana, nou genyen Las Vegas ki rele nou, nou gen California k ap mande pou nou, nou gen anpil kote, epi Ayiti, si yo ba l stabilite ke nou bezwen an, nou deja pale avèk kèk moun pou n al fè yon tounwa tou. M jwe foutbòl, mentnan nou gen pwojè, mwen menm avèk yon, alò, yon zanmi ki envite m ladan l, e pa pwojè pa m non, men se pou m di w ke m ka patisipe, m ap patisipe vivman nan sa, kote ke nou pral fè yon tounwa pou jèn yo jwe foutbòl, eksetera, se yon bagay ki pral ekstraòdinè. Donk nou gen plan. E si Ayiti stab, jan l ta sipoze a, m gen plan pou m al Senmak, pou m al Gonayiv. Paske mwen menm, m pa kwè nan chita epi m ap fè videyo pou moun konsome. M kwè rive kòmsi nan krèm pèp la pou m al bay mesaj la. Ou konprann? That's it. Gon moun ki di konsa, ki kote w wè tèt ou nan 5 an? Family wise, musical career. Family. Yeah, go, that's it, wi. Family wise, Nandini, m pa ba w manti, avèk bagay sa, jan bagay sa pati a la, m pa menm wè, m pa konn kote m ye. M pa konn kote m kanpe. Family wise, I don't know. Mwen menm lè m te gen mennaj, m te konn di nan 6 an m ap marye. Nan 6 an m ta renmen, kanmenm, m ap gon 32 zan. Ou ka yon jan wè si w te ka kite tete manman w. Bon kounye a la, m pa konn pou ki lè m la, m petèt la pou yon 10 an. M pa wè tèt, m pa wè fanmi an menm! Menm, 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 menm. M pa konn sa Bondye wè, men mwen m pa wè l nan 5 an, ni nan yon fiti ki twò pwòch ke sa. Mentnan, Landini, nan 5 an m ap yon milyonè. That's it. M ap tèlman gen kòb Landini. Se yon bagay ekstraòdinè, m p ap ka konte l. E mwen, pandan w di milyonè a, m te di nan 25 an, m ap yon milyonè, m rete 2 mwa. Jean Pétion sonje, m rete 2 mwa. Jiska prezan m gentan gen 100 dola toujou. So. Ou gen pwoblèm baz. Nan 5 an m ap gen kòb. Lè m di m milyonè an, se pa nan tèm lajan sèlman. Men m pran wout la Landini ke m vrèman renmen l. Ki se, Pale nou de wout sa. Ki se kòmsi non sèlman fokis sou lekòl mwen, fokis sou travay ke m pral genyen nan. Si w santi tè a tranble, konn se mwen k ap vini. Paske lè m ateri m son tranbleman, men sa la m ap vini. M tande gen metrès o wi gen queen, epi ay li ye vre. M tande gen manman gen m se yo ki rèn.